Super. Mwen wè nou itilize yon bèl fòmil ke m panse ki ta dwe mache, kote ke olye ke nou mande moun kòb, nou ofri moun yo yon aktivite epi nou di yo sipòte nou. Pale m plis de aktivite sware akapela a e ki Chœur d'Homme ki ap prezan e kòman sa ye. Ricky, sware akapela, fò m di w sware akapela se li gen 2 objektif. Ann ale. Sware akapela, nou fè l paske nou p ap fè djòlè men dans le temps akapela se te stil k ap mennen nan sektè a. Wi. Men sa gen yon bon moman kote ke akapela a te vrèman bese. Fè yon ti bese. Ou gen Chœur d'Homme El Shaddai ki depi 2019 ap fwape. E gen kèk chœur d'homme k ap reveye, tankou nou gen Chœur d'Homme Étoile 2 ki sot sot son bèl albòm la. E nou envite tout moun konsome albòm sa tou, albòm Étoile 2 a. Li bèl anpil. E m ta swete w chèche mesye sa yo pou envite yo, pou mete yon ti limyè sou yo paske yo gen yon albòm ki trè bèl la. Pa gen pwoblèm, n ap aranje sa. Apre sa nou gen Los Hermanos Chœur d'Homme Adventiste nan bò kote mond advantis la ki te toujou ap mache chante, men moun yo te manke branche a akapela. Yonn nan objektif la, ane sa se pou relanse akapela. Epi dezyèmman, objektif la se ke tout kòb ki pral antre nan pwogram sware akapela a, tout kòb sa ap pou peye lekòl pou timoun yo. Pou timoun sa yo. Plis, wi, anndan pwogram sa tou, n ap fè sa k rele yon levée de fonds. Pwogram nan ap fèt pou 250 goud, antre pwogram nan, men nenpòt moun ke Bondye mete sou kè w, ou ka mache ak kantite kòb ou vle pou bay, pou peye lekòl pou timoun yo. Exactement. Pwogram sa ap fèt avèk 10 chœur d'homme. 10 chœur d'homme. Ricky, ou di se nèg nan vil Okap ou ye, si w di se nèg nan vil Okap ou ye, depi m di w Los Hermanos de Jesus, ou konn ki chœur d'homme sa ye. E, m pa m pa ba w manti. Depi m di w Chœur d'Homme Adventiste du Cap Haïtien. Ou mèt ale. Ou mèt avanse wi. Chœur d'Homme Adventiste du Cap Haïtien, Los Hermanos de Jesus, Étoile 2, Étoile 3 de Redford, Doxa 2, Ambassadeur Senior, Jeunes Chanteurs Nazaréens, Chœur d'Homme El Shaddai, Harmonie des Jeunes, DS, se chœur d'homme sa yo k ap la nan pwogram nan ane sa. E n ap gen yon envite sipriz, yon envite donè, nou kite l sipriz, se yon lòt chœur d'homme k ap pral soti albòm, epi n ap gen Las Chicas Dance k ap danse, men tou sa se akapela. Akapela. Pwogram sa ap fèt le 27 mas e pou peye lekòl pou timoun yo. Èske chœur d'homme sa yo ki ap patisipe donk nan bèl sware sa a, se de chœur d'homme ki di y ap sipòte mouvman sa a, ou dimwens se de chœur d'homme pa egzanp ki di, paske nou dakò tou ke lè aktivite yo ap fèt pou kòb, donk ta sipoze gen ti men ale vini ki fèt avèk aktè yo. Wi, ki fèt. Men vu ke se pou yon bi byen detèmine ke l ap fèt, èske chœur d'homme yo konsyan ke se pou timoun, donk yo pa ka bay nou kòb, men yo aksèpte oubyen deside sipòte nou konsa, donk pou patisipe jisteman nan aktivite an? Kòman sa ye? Gen ki ale menm pi lwen, Ricky. Gen, yo pa pran kòb. Nou sot fè reyinyon avèk tout chœur d'homme yo la. Yo di nou menm frè deplasman nou pa bezwen ba yo. Y ap vini e yo pran kat pou yo vann. Genyen ki menm achte kat pou menm manm ki chœur d'homme nan k ap vin chante a. Waw, waw. Donk se a felisite, hein? Ah wi, ah wi. Se a felisite. Se yon bagay, fò m di w m te trè emu lè mesye yo ap di sa nan reyinyon an. Yo pa pran kòb. Yo di nou pa bezwen ba yo frè deplasman, paske tout kòb sa yo frè deplasman yo, yo ka toujou kontribye. Paske ane sa, nou dwe rive a 70 timoun a 600 dola, fè 42 mil dola, plis nou gen 12 300 dola pou n ba lekòl yo pou ane dènyè. Sa vle di nou dwe rive nan 54 600 dola. Ok, ok. Chœur d'Homme yo achte kat, yo vann kat, yo di nou pa bezwen ba yo frè deplasman, y ap vin chante. Wi, paske an deyò de pwogram peye lekòl pou timoun yo, men aktivite sa tou, donk gen depans sou li, donk depans son, depans lokal, sa vle di ke gen anpil depans. E m p ap ba w manti, Guy, donk se youn nan. Sou pawòl sa, m ap pwofite salye de sponsò ke nou genyen ki gentan voye nou wo. Paske Kolèj Notre Dame sèlman, oditoryòm n ap fè, n ap fè pwogram nan. Mete limyè sou, mete limyè sou yo. Se 35 mil goud. Nou mete limyè sou Atis Kretyen Networking. Madam Mireille Toussaint. Madam Mireille Toussaint. Li anba live la wi. Gentan voye nou trè wo. Enhen, yon fanm ki gen fanm nan fanm li. Moun serye. Ah wi, nou mete limyè sou Evanjelis Evnou Lesly. Yonn nan ansyen manm fanmi Kè Dòm El Shaddai yo ki gentan voye nou byen wo. Sou Cléguy Verdieu ki gentan voye nou byen wo. Nadi Edouard ki gentan voye nou byen wo. Nou gen zanmi frè Eliot Morisma mwen non an echape m la. Anpil moun gentan voye nou wo pou nou peye son, son an nou peye 35 mil goud pou son avèk limyè, nou peye lokal la 35 mil goud, fòk nou fè enpresyon kat ak flyers, nou depanse prè de 10 mil goud deja pou sa, e pou nou fè piblisite nan radyo, nou pral mete DJ nan lari pou nou pou kole flyers, e lòt frè pandan jou pwogram nan etc. Se yon pwogram k ap gen yon bon ti kou, men fò nou di w ke sponsò yo prèske jere sa. Sa vle di rantre pwogram nan ap ka rezève pou timoun yo. Ban m di w yon bagay Guy, ou wè lè w di ou gen sponsò, m di w tou mete limyè sou yo, ou konn pou ki rezon? Ah wi. Se paske Gen kèlke tan, moun sektè a pa konprann ke lè moun ap sipòte yo, fòk yo pale de yo. Non men sa pa egziste menm Ricky. Li pa egziste men li fèt anpil anndan sektè a. Sa pa egziste menm pou moun ap sipòte w. Mwen menm m pa gen sa bò kote m. Tankou m gon sipòtè m pral di w la, Pale avè m. Pi Design. Pale avè m. Mwen menm m mande tout moun nan sektè a, depi w nan vil la, Rue Pi Design i ant i nan ri 7 e ri 8 e 9 A, anfas Automotive Part Center. Li fè enpresyon, li fè kopi, li fè tout bagay. Mwen di tout, mwen menm mwen di tout levanjil, se sèl la pou yo ta va al fè al fè trètman de tèks, fè enpresyon, fè kopi. Paske Rudel Pi Design depi ane dènyè, Ricky. Yo sipòte mouvman sa anpil. Ou konn kòman banm sponsor a, li di m depi se enpresyon m genyen vin fè l la gratis. Ou pap bay on goud. On nèg ki gen biznis li, ki rezève l, li di w vin fè enpresyon gratis. Genyen bon moun toujou anndan sektè a, fò n di sa. Non men chaje, atis kretyen networking, Mireille Toussaint, m pa menm, m pa menm, se la lotrejou wi m fè demand lan, la lotrejou, paske mwen m anndan platfòm nan, m pa te konn si platfòm nan fè bay sponsor konsa. Ebyen fò m di w, malgre m fè demand lan trè ta. Kounye an la, w ap fè moun ki pa sou fowòm nan pral konnen gen koze sou fowòm nan. Ebyen se le réseau des artistes chrétiens. Malgre m fè demand lan trè ta. Malgre m fè demand lan trè ta Ricky, atis kretyen lòt kòkin se on pwen li te rete pou li voye m nan syèl la wi. Ban m di w on bagay, Madam Mireille Toussaint s on moun ke m gen chans pataje anpil bagay avèk li, e s on moun ki pa janm pale, men k toujou poze aksyon anndan sektè sa. E jodi an, revèy ke nou wè nan vil Okap, nou wè madam sa, li gen touch li anpil, anpil ladann. Donk. Li pa gen ògèy ladann, li pa gen ògèy ladann. Men poukisa? Se levanjil n ap fè. Si revèy ki fèt nan sektè a la, swa albòm li ye, lè vant siyati a t ap fèt, se Mireille Toussaint ki t ap siyen ladann. Donk, jodi an, mwen menm, lè m jwenn jan de moun sa yo, mwen pa ka pa mete limyè sou yo, m pa ka pa pale de yo menm, paske yo ede sektè a kenbe. Èske w konprann? Paske pou n gen yon sektè ki djanm, ki toujou gen aktivite, fòk nou jwenn jan de moun sa yo ki konsyan e ki konprann sa pou yo pafwa sipòte evèneman yo, sipòte aktivite yo, epi pou moun anndan sektè a ap bouje. Men mentenan Guy, ban m eseye regade sa avèk ou. Ou di m sipòtè yo sanse fin jere kesyon bagay lokal, bagay kesyon son limyè. Son lokal wi. Moun ke m gen ki sipòte nou yo fin jere sa. Ok. Kounye an la Guy, èske, paske fòk m di w tou Guy, sware akapela a, m pa konnen ki aktivite k pral genyen pou rès ane 2022 an. Men se yonn nan aktivite ke m panse ke tout moun Okap ki anndan sektè an e menm sektè sekilye an ta dwe deplase vin swiv, vin regade paske lè w di genyen Chœur d'Hommes Adventistes du Cap Haïtien k ap la, Los Hermanos de Jesus. Los Hermanos, wi. Yeah. Etwal 2, Etwal 3 de Redford. Etwal 3. Mwen m konnen yo, e timoun vil la m ye Guy. Donk, moun Okap ta sipoze deplase. Non men, m poko konnen si m pa p achte biyè desann non Guy. An, on aktivite konsa, egare m ye? Egare m ye Guy, m pa egare. Ah, gen koze. Èske w konprann? Men kounye an, èske moun yo achte kat yo? Nan ki pren nou ye? Konbyen kat ke n fè? E konbyen kat ki gentan vann deja? Kòman sa ye? Paske fò moun yo achte kat yo. Mwen te fon, mwen te fon, mwen te fon premye stòk 500 kat ki deja distribye, m di sa byen, e 500 kat ki deja distribye. Fò m di w Ricky, Ricky. M la. Ou konn yon lòt, ou konn yon lòt love m jwenn nan sektè ankò pou pwogram sa? Pale avè m. Mwen gen yon ekip koral, yon ekip gwoup tankou The Cherubins. Music. Atis Natacha Massillon avèk ekip li. Galaxy Evangélique, El Elyon avèk Las Chicas Dance. Yo fòme yon ekip marketing, yo pran yon zòn pou yo. Zòn lòt bò pon yo di m sa se pou yo. Yo menm ki kole flyers, yo menm ki gen kat nan men yo k ap vann, yo menm ki fè tout bagay pou pwogram nan. Non, ou wè tout moun e gwoup ke w site la yo se bagay serye. Natacha Massillon, Galaxy Évangélique, se de Évangélique, Cherubins, se de moun serye anndan sektè a nan vil Okap. Yo menm yo pran zòn lòt bò pon an pou yo vann kat pou pwogram nan. M gen 500 kat ki deja distribiye toupatou deja. E yè, lè mesye Los Hermanos yo rele m yo mande m 50 kat yo menm. Yo pa t poko gen kat nan men yo, se oblije m oblije enprime jodi a 240 kat ankò. Men kounye an la, Oblije. Jan ke kat yo ap vann tankou se pate cho la, Guy, èske nou tenu kont de espas la? Ki espas ke n genyen? Espas lan ka pran konbyen moun? Espas la sipoze pran, nan espas Kolèj Nòtredam pran 700 moun chita alèz. Ok. Ok. Donk sa vle di nou vann 500 plis 50. Non m konnen. Timoun vil la m ye Guy. E sa fè m te fè 500 kat. E sa fè m te fè 500 kat. Paske m panse ke si nou nan 1000 moun, nou pa espas la ap twò piti. Men fò m di w ke m pap m pap m pap m pap m pap m pap gen pwoblèm paske sa menm moun yo ap konprann tout moun se vini bonè 3 zè vini bonè pou jwenn plas ou pou chita e paske tout moun se timoun yo nou vin pote love la ba yo timoun yo nou vin pote love la ba yo nou swete tout Okap ta Kolèj Nòtredam sa ke ane ane pwochèn m ap mande èske se pa nan jimazyòm nan Yeah, ke n fè yon bagay konsa. Si yo remanye li oubyen nou nan pak la Sen Viktò yon lòt kote pou n fè sa. Paske n ap tann aske tout vil la deplase vin pote Vin pote sipò yo, apui yo. Men, pandan n ap pale de sa, Guy, m panse ke jodi an li enpòtan pou ke moun yo kouri pran kat yo, paske m sur ke si yon moun gentan gen kat nan men l kèlke jou avan, m pa panse ke yon moun ki k ap achte kat la nan baryè l ta sipoze devan moun sa non. Non men fò nou jere l byen tou. Nou poko janm konnen selon Richie, Ricky, nou poko janm konnen se pa a gichè fème n ap fè pwogram nan paske nou sipoze fè nou sipoze fè tout bagay nou byen depi nou wè nou rive nan yon kantite kat ki efektivman vann k ap plen sal la n ap oblije kanpe. Se sa k fè apati de dimanch si Dye vle n ap nan kontwòl. Mwen di w byen nou distribye 500 kat deja, n ap gen rapò apati de 20 mas nou fikse pou rapò. Semèn sa se semèn pou nou deside èske n ap kontinye vann kat, èske n ap kanpe pou nou fè motivasyon sèlman pou tout moun vini alè. Paske nou pa pral fè pran plis moun egzajere ke espas la epi pou n pa ka jere moun yo. Ou konnen sa k fè m kontan Guy, m santi w ke revèy la donk nan vil Okap e moun yo kòmanse konprann sa bagay lan ye, kòmanse wè nesesite pou yo sipòte gwoup atis, salmis, donk fòmasyon mizikal yo ki anndan sektè an. Mentnan kounye an Guy, Kòman sa ye avèk medya yo? Èske medya yo vann aktivite an nan vil lan? Kòman sa ye? Èske ou gen de animatè? Sa se aktivite pa yo. Sa se aktivite pa yo. Tout medya evanjelik yo sitou. Depi kòmanse pa Pastè Milton, Radio 4 VH, Horizon 2000, Pastè Marionel Simon, Toujou 80 Patrick Christophe, Radio Nirvana, Ambiance Évangélique, Rolex Evariste, Gary Saint-Amour, tout moun nèt ban nou love la, san rezèv, tout moun. Non, m panse ke gen espwa pou vil la toujou wi Guy. Ou pa panse sa? E yo tout envite de fason espesyal. A wi, e fò m di w, lanmou k ap fèt la, solidarite k ap fèt la. Paske mwen menm fò m di w Ricky, m pran poul. Atis kretyen nan Tròkin kòmanse fòme m e m ap pran fòmasyon yo. E nan reyinyon nou fè la, e nou te fè reyinyon 13 mas la la pou sware akapela. Nou tou depoze pwojè sa devan mesye akapela yo wi. Se ini n ap tou ini nou yon fwa nan akapela wi. N ap fòme yon gwo asosyasyon pou nou fonksyone ansanm wi. Alò m espere ke mesye dam konpa yo tou pran poul la pou yo fè koze tou nan vil la. Paske ou konnen mwen m se animatè konpa m ye donk fò m bouste mesye yo, fòk m target mesye yo. Nou menm Ricky, nou pral mete nou an gwoup, mete nou an asosyasyon. Imajine w si m gen yon asosyasyon ki gen yon 20 kè dòm ladan l. Depi m gen yon asosyasyon ki gen 20 kè dòm ladan l. Epi nou deside divize ane a an 4 oubyen an 3 pou nou fè 4 oubyen 3 mega konsè. Pa bay chak gwoup ap fè ti konsè a kote. Epi tout 20 kè dòm sa yo, plis medya, plis tout moun deside bouste konsè sa yo. Se de bagay k ap fini avèk 1000, 2000 moun. Nou fè aktivite ki nan standar. Se pa fè pou fè non, men nou fè aktivite. Ebyen, se youn nan rezon k fè ke m di w, ou wè aktivite, ou wè sware akapela sa, m poko konnen rès aktivite k ap gen pou ane a, men m santi ke se youn nan aktivite, donk, ki ap genyen pou ane 2022 an la. Paske gen twòp gwo toran, gwo chabrak k ap la. Bon, m konnen yo, m konnen yo, m konnen kè dòm yo. Donk sa, 2, non m konnen yo. E tout moun mobilize la, tout moun mobilize. Non men ou pa ka pa mobilize non. Moun yo pa egare. Moun yo pa egare non. Ou dakò moun yo pa egare. An se san rezon k fè ke Ricky Show ba w tout tan sa donk pou n ap pale. Pa fè sa. Bon, m pa egare, m oblije met limyè an sou ou. Èske w konprann? Paske fòk moun yo moute abò. E fò m di w ke, wi, fò m di w ke nou santi nou, nou santi nou an sekirite kounye a, nou santi nou gen ankadreman, nou santi gen moun ki bay valè a sa n ap fè a. Non men se sa l dwe ye. Lè w ap gade Sè Mirèy, Sè Mirèy se tankou se yon moun k ap viv Okap. Ou konprann? Tèlman li aktif, tèlman l prezan nan sektè a. Non, kè Madam Mireille Toussaint Okap. Kè Madam Mireille Toussaint Okap. Okap, Okap. E li ka pa t vle di sa, men ou wè majorite aktivite ou wè k ap fèt nan vil la, menm lè l pa genyen, donk menm, ou konprann, l ap di yon bonjou kanmenm. E konsa l ye. E pa paske l genyen non. Men m ba w garanti nou, ou wè, si gen 5 ou 10 moun, tankou madam Mireille Toussaint, malgre yo pa gen kòb, men ki te konsyan de ti soulèvman sa yo anndan sektè a nan vil Okap, m ba w garanti nou t ap lwen deja wi. E nou fè apèl sa a anpil aktè pou nou kòmanse bouje. Epi nou te fin striktire nou, nou t ap avanse lontan. Egzakteman. Sa se vre. Sa se vre. Donk, m kontan anpil pou n te fè ti pale sa a. Nou pale anpil. E donk, m pa konnen èske w gen yon dènye mo, èske w ta va jisteman vle salye de moun ke w panse ki ka anba live la oubyen kèlke manm nan fanmiy ou, ou di mwens, m pa konnen men jodi an m panse ke se yon reyisit. Ou konnen se sou apèl WhatsApp. Ou konnen se sou apèl WhatsApp mwen ye, m pa swiv live la, m pa ka wè moun yo. Wi, men m konnen live sa a, l ap difisil pou Mesye Galaxy li yo pa anba li. Mwen salye De Chérubens, mwen salye Elle Lion, mwen salye Natacha Massillon avèk ekip li, mwen salye Atis Kretyen Networking, Pastè Marionel Simon, Pastè Milton, Sè Mireille Toussaint, e mwen salye tout animatè yo, Gary Saint-Amour, Rolex, Fedou Celeste, e mwen di Pastè Milton, Pastè Marionel Simon deja, mwen salye tout koral yo, tout gwoup yo, M wè gon inisyativ de koral ap lanse la ka pral trè enteresan tou Ricky. Fò nou distrè nou tou on ti match foutbòl. M pral pale de sa avan menm ke n tèmine. Pandan ke gen atis k ap chante. Mwen salye Sant Ospitalye Ti Dadi, Chida. Mwen salye se de moun k ap sipòte nou, Chida. Mwen salye Bezata Production TV avèk Solisyon Senp, Pastè Frè Blaise Lius. ki gen ekspoze talan w la a. Demen si Dye ve se fen enskripsyon an, nou fè tout moun sonje sa. Mwen salye Jimmy Desrosiers, Kasoji Media Group. Mwen salye Pastè Donald Metellus ki pa janm sispann sipòte nou nan konkou a, se li ki fè chak ane pou nou spòt gratis. E mwen salye tout moun yo anpil, moun yo anpil, moun yo anpil. Tout moun. M pa vle gen m di gen m pa di, men nou jwenn love la bò kote tout moun, e El Shaddai se bay pa tout moun, nou salye yo, epi sa k enpòtan se ke nou envite tout popilasyon an, tout moun ki nan Nò vin sipòte Akapela, vin sipòte timoun yo, le 27 mars, 3 zè presiz, tout moun vini bonè pou jwenn plas pou chita, pou alèz, pou tande bon akapela, ansanm n ap chante pou timoun yo. Aprè pwogram sa pou n peye lekòl pou 70 timoun. An nou fè l d'un seul cœur, d'une seule voix paske an reyalite nou tout nan menm sous la. Exactement. Nou gen enterè. Ou konn sa k fè m kontan se paske m santi w ap bay tout ou menm la paske w santi ke aktivite an donk gentan pran pandan ke li poko menm lanse menm. Ou konprann? Donk sa fè m kontan. Ricky, nou mande chak kè dòm yo. Nou fon priyè lotrejou ansanm, le 13 mas, avèk reprezantan yo. Nou mande chak kè dòm yo pou fon seyans de priyè pou pwogram. El Shaddai, avan ou resevwa m nan emisyon la, El Shaddai te gen priyè pa l la jodi a. Gen gwoup se samdi. Chak kè dòm yo ap fon seyans de priyè pou Pou aktivite an. Nou pa sèlman ap travay, men nou mete Granmèt la devan. Nou si e sèten o non de Jezi, pwogram sa ap reyisi nan tout sans. Se sa nou kwè. E n ap fè l pou yon koz nòb aprè pwogram nan pou nou retounen nan Ricky Show pou nou di a 100 pou 100 n te reyisi, nou peye lekòl pou timoun yo e n ap avanse nan non Jezi. Donk, konnen ke platfòm Ricky Show an toujou la pou ou menm, pou Cœur d'Homme nan, pou enstitisyon an, paske nou menm, bon, timoun vil la nou ye, donk nou gen enterè pou nou desèvi vil la. Ah wi. Donk, dènye mo, ou di mwens, dènye mo pou aswè a. Mèsi anpil Ricky. Mèsi, mèsi, mèsi anpil Ricky. Se Bondye sèlman k ap beni w pou sa. Mwen salye tout moun yo deja. Kontinye ban nou limyè la, 27 mas, on sèl direksyon. E sa m remèsye ankò yn fwa nan sektè a, sèke yo toujou ban m love la. Byen bonè m toujou mande dat sa. E vrèman tout moun toujou kite l pou mwen. W ap wè gen moun k ap di w, a, m ta pral fè pwogram tèl lè wi. Epi gen moun ki di m, ki te la, ki di m non, dat sa se pou El Shaddai, ou pa dwe fè pwogram nan dat sa. M pa gen, se pa yon pouvwa m genyen, se pa chèf m ye, pou moun dakò, depi m chwazi dènye dimanch mwa mas, epi tout moun rezève l pou El Shaddai, on sèl direksyon, vil la ap a sans inik, Collège Notre Dame pou n al chante pou timoun yo. Mèsi, mèsi, mèsi anpil, Guy Dalty Fils-Aimé. Mèsi Ricky.